live lan talè m rantre Pòtoprens. Paske m poko ap rantre Pòtoprens la. Lè m rantre Pòtoprens, m ap fè live la avèk Ritz pou nou. Se sa m te vin di nou. Merci beaucoup pou 100K. Merci beaucoup avèk Team Fedlion. Best Team Fedlion. Team Lanmou pou Fedlion. Paske m te vin rive yon moman m di ke m pa pral di fanatik yo, m pap poste, m pap poste chanèl Ritz lan, m ap kite l pou l fè sa pou kont li. Epi m gen fanatik, m gen Dieuleine, m gen lòt toujou ki te ekri m, yo di m non Fed, poukisa w pa poste chanèl Ritz lan, ou pa anvi chanèl Ritz lan fè 100K, ou si e te l pa lòt moun, ou t ap gentan fè l, gade pa Ritz lan kite l pou l fè 100K. M di a, men mède fanatik yo twòp, kite fanatik yo. M di kite fanatik yo poze. M enmède yo twòp. Li di a kòman w enmède fanatik yo twòp la? E 100K pou fè pou nou fè Ritz fè? M di oh ok m ap poste l. Lè l wè m pa janm poste l, epi Dieuleine di ok m pral motive fanatik yo. Regine, Sargine, Li di m pral motive fanatik yo la pou m di yo. TPF. Tèlman gen team, m pap ba w manti, se yon granmoun ki konn di se yon gazèt pou m ta gen sot la rive la, tèlman gen team pou m ap site. Ou live wi. Bon, w pap janm ka pran moun yo. Non. Epi yo pran responsablite yo, Samira. Wi, m fè yon chanèl pou Nissa, men m poko met anyen sou li. N ap jwenn bagay sou li, men m pap met feyton sou li, se ti vlog m ap fè, epi fè Nissa kòmanse pale, met sou li, m pap fè feyton met sou li. Epi vwala, team TPF e team Best Team Fedlion, team Lanmou pou Fedlion, yo pran responsablite pou fè chanèl la fè 100K yo menm, san ke m pa fè, m pa menm di anyen. Se yo menm ki fè chanèl la fè 100K. Se yo menm ki fè chanèl la fè 100K pou kont yo, se pa mwen menm. Yo pataje l, yo fè moun abòne, yo pataje l tout kote, se yo menm ki fè l. Se yo menm ki fè chanèl la fè 100K pou kont yo, m pa kache di nou, pou kont yo, se yo menm ki fè chanèl la fè 100K. Yo pataje chanèl la tout kote, epi yo fè l fè 100K. Merci beaucoup mes amours, merci. M ap live avèk Ritz, men se pa jodi an, paske nou konnen m di nou m ap fè yon semèn kote m ye an, m ap choute fim echèk lan. M ap live avèk nou. M ap live avèk Ritz pou Ritz ka di nou mèsi pou abòne yo. Hello, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen Fedna k ap fè yon diskou lòt bò a la. Oh, timoun, m te, oh, m te fatige, m gen dòmi. Nou gen Fed k ap fè yon diskou la. M gen dòmi. Kè m kontan wi bebe, m gen dòmi, m gen dòmi, m gen 2 semèn la. M poko janm fè yon bon 4 è de tan ap dòmi non. 2 semèn wi. Men gade yon anglè. Yo pouse nan kòlèt Fednaelle. Fed, why I'm texting you? Mezanmi, pa vin, moun pa vin di m anyen dayè mwen kreyòl mal. Merci. E ban m di nou yon bagay. Gen gon feyton ki rele. Merci beaucoup Marise Omeus. Merci beaucoup. Ma sœur jumelle. Silvouplè. Yon bèl feyton li ye ok. Pa doute de sa paske nou fèl. Nou edem anpil. Nou edem. Nou fèm fè 100 K san m pa menm mande nou menm. M pa mande yon moun te pòs banm yon kominote avèk chanèl Ritz la. Jamè. Chanèl Ritz la fè 100 K san kominote san anyen. Nou konprann? But nou fèl fè 100 K san anyen, san kominote, san m pa mande anyen. Kominote m pa bay kominote, m pa mande moun kominote. Nou fèl fè 100 K. But merci beaucoup paske Lè nou ekri Fedna li pa reponn, li pa wè sa. Nou motive m. Gade jan nou krake la. Ou panse kòmsi nou pral Yeah, y ap fè, m fè youn sou non sa yo, men y ap fè fake wi, ou konnen. M pa ka fè, m pa, bon, m te ka fè yon bagay, men m pa mwen k pral kraze mon moun pandan l fè yon chanèl. Li rele Nissa Dora Nil. Paske m pa ka vrèman mete tout non yo. Bon, m pa tap, li pa tap enpòtan tou pou m met non yo. Sisi Love, ma chérie, kote Fafa? Simeon. Team, best team Fedlion. Team lanmou pou Fedlion. Sa k di w, ok, sa k di w m pa li kòmantè w yo? Sisi, kote Fafa? Ou wè menm zye m pa ka ouvri la, wè. Wi, Gerlanda. M tankou moun ki fimen, menm zye m pa ka ouvri. Yeah, yo fè fake channel sou non Nisa, wi. Ou konnen yo t ap toujou fè l. Nisa gen channel sou non depi avan, avan lè l fèk kòmanse jwe nan feyton. Yo gentan fè channel sou non. Ya m ap kreye channel pa Nisa, mete feyton sou li, se vlog. M gen rezon k fè m kreye channel pou timoun yo kounye. Paske, jounen jodi an, wè channel YouTube se bagay ki difisil. Ok, Fafa ap travay. Se yon bagay ki difisil pou yon channel YouTube kòmsi pou ou jwenn abòne sou li. Li difisil anpil. M panse ke lè timoun yo gran, l ap enpòtan pou yo ta bezwen gen yon channel YouTube. Men lefèt ke yo tou, yo leve kòmsi yo jwenn mwen te kreye. Eniz, inosan salut. Ou inosan vre, Eniz. Eniz tout kote. Li Ou inosan vre, Eniz. Depi yo gentan leve yo jwenn mwen kòmsi tou kreye channel YouTube la pou yo. M panse y ap kontan anpil ke m te tou kreye l pou yo epi m ba yo l. M ba yo l. Donk m panse se enpòtan. Sa pa vle di ke timoun yo gen, m te wè yon moun ki di m konsa ke ou kreye channel YouTube Evelyne Augustin, merci chérie. Pou fè, pou ka fè lajan, pou okipe mari w. M ri lè l di sa paske m kreye channel YouTube lan, se mwen menm ki travay sou li. Charles, Charles, poukisa ou kite nimewo anba live la? Charles, poukisa ou kite nimewo anba live la? Si m ta travay channel YouTube la, m ta fè kòb. Non sèlman m peye moun ki jwe yo, m peye reyalizatè. Wè, Nisa gen channel e sa Fednaelle di nou la, men poko met anyen sou li. M peye reyalizatè a, m peye moun ki jwe yo, epi rès kòb la m konnen nou konn kisa m ka fè avè l. Nou konn kisa m ka fè a rès kòb la. Kodak TV anba live la. Peye lekòl. Tito. Fè makèt, fè shopping, tout bagay. Epi, de nos jours, lè ou gen timoun, pa sèlman leve timoun nan konsa ankò. Li t ap toujou bon si ou fè yon kanè bank met la pou timoun nan. Li t ap toujou bon. Estela, n ap vin Sendomeng, bon casting an kou la. Fòk nou janbe. Epi kanè bank sa, si ou vle ou ka kenbe l lakay ou, oubyen si ou vle ou ka mete l, ou ka mete l, ou ka fè yon moun mete l nan kofrefò pou ou. Paske kanè sa m kwè l ap ede timoun nan anpil lè l ta rive nan yon laj. Fiyèl mwen bonjou. Èske gade fiyèl, m chaje fiyèl anba live la la. Non sèlman kanè a pral ede l lè l ta rive nan yon laj, e ankò, ou pa konnen, ou pa konn lavi, ou pa konn kilè ou ka disparèt, ou ka kite timoun nan piti. Boston ap rive kanmenm. Grenn kanè sa ap ede l. Mèt kalma. Oubyen ke timoun nan ka vin gran epi lè l pral nan inivèsite wa rive pa ka ede l jan pou ede l epi grenn kanè sa w te fè pou li an ou pran akawont pou li, akawont sa pral ede l. L ap, w ap remèt li li, li ka gen yon kantite kòb sou li epi w wè se kòb sa k pral ede timoun sa. Li toujou enpòtan lè nou chèche konnen avan lè yon moun fè yon bagay. Patnè pa avè m la non. Patnè lakay. Gen yon rezon ki fè l fè. Mwen m se yon fanm ki toujou panse odela, m pa janm kòmsi rete panse sèlman sa m ap viv la. M kontante m ke m gon chanèl YouTube, ok m ap travay. No. M fon chanèl YouTube pou timoun yo, Sisi Love. m ap travay sou li. No. M pa kontante de sa. Mèsi Sisi Love. Mwen kontante m pou m travay chanèl YouTube timoun yo. Sisi Love. Boston l ap vini Sisi Love. Lè yo gran pou l ede yo. Paske pa bliye se fanm mwen ye m pa gason. Se vre. Ilè vrè ke Figi nou fatige Sisi. Mwen gen yon moun nan vi, mwen gen yon moun avè m k ap Pa jwèt non. Men pa bliye ke mwen menm tou m gen pou m fè timoun avè l. Pa jwèt non. Ou konprann? Travay rèd rèd. Men lè ke ou se yon fanm, gen yon laj w ap rive, ou p ap ka travay ankò. Kodak TV. Ou konnen mwen kliyan m mèt forè a. M jwenn zwazo, m just rele yo, epi wa mande pou yo ateri. Gen yon lè k ap rive ou p ap ka travay ankò, men se ti kòb sa ou te mete yon kote pou timoun yo, se li k pral ede yo kounya. A vrè di, moun p ap di m ke m te fè chanèl YouTube sou non timoun nan pou m ka fè lajan pou m okipe mari m nan. Sa w di an, anlve mo a. Anlve mo a paske li pa sa. Li pa sa. M pa itilize non timoun nan pou m fè chanèl pou m okipe tèt mwen. Okontrè. Okontrè. Se paske m wè. M reflechi nan 10 an a 20 tan pou pitit mwen ki fè m fè chanèl YouTube pou yo. Paske m konnen nan 10 an a 20 tan m p ap gen menm laj la, m p ap gen menm fòs la pou m travay. Pastè, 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 sa k pase? Alèz monchè, depi nou vin boson, ou pa ka pa wè nou pastè. Thanks, pastè, mèsi, mèsi. M pa bay, sa l di an, li pa vrèman, li pa vrèman. M ba l bizou a, m voye bizou a pou li, wi. Woodline wè? Epi, sa l di an tou li pa rive sou mwen, paske menm se mwen menm ki konnen pou kisa m travay, m fè chanèl pou timoun. Alèz Sisi. Forè a gen mèt. N ap repoze nou, wi, Sisi, men w konnen. Repoze a pa twò fasil, non. Mèsi, Sisi, mèsi. Sisi, l ap peze ti 5 dola. Sisi, dwèt ou ap fè w mal, wi, m di w poze w. Mezanmi, frè m, si w ekri m sou Instagram, m pa wè, sa pa vle di m pa ba w enpòtans pou sa, mezanmi. Se tan, wè, gad jan n krake la. Nou wè nou gen plizyè jou la, nou poko janm fè yon bon 3 zèdtan dòmi, non. Tout 4 è di maten n ap frape, tout 3 è di maten n ap frape, wi. Lè n resi kouche a, se yon ti kabicha epi kou l 7 è di maten n gentan leve pou n frape ankò, wi. Bagay la pa fasil. Dòmi, m gen sèn m pa pran toujou, wi. Stacy, Fils-Aimé. M fatige vre wi. Christoo Tube, m fatige vre wi. Johnny, e sa l ye? Fòk m pran swen yo. Kite yo vin anba live la. E se Farinay rive 100K. Calix, nou, ou tout kote. Li pa pwoblèm non pou m ede Farinay rive 100K. Se dènye tan la m tèlman okipe timoun. M tèlman okipe menm tan pou tèt mwen m pa t gen tan. M te tèlman okipe nan dènye jou yo la. M pa tèlman, wè menm, wè e sa, e rezon. Vavili, se konsa w peze l? Yè mwen lage feyton an, m pa gen tan, m pa verifye si l pa gen son. Sa k fè sa? Paske m fè tout jounen an nan tounaj. Mwen fatige. Wilna, ay. Mwen pa verifye YouTube ditou. Mwen pa verifye. Bon, Facebook la menm, m pa pase ditou. M just lage foto pou fan yo, bagay. Facebook la m pa pase ditou. Dèfwa m konn pran yon jou nan semèn nan m di ban m pase pou m bay fan yo love sou Facebook la. Li pa fasil. Bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil ditou.